kote mwen te fè pati de kò abitral ki t ap abitre yon final. Donk, piske m te fè pati de kò abitral la, m pa ka ede ekip ki ganye a fete. Se sa k fè m pa ka patisipe nan aktivite gouvènman pou m ap ede ekip ki ganye a fete, ni m pa ka ede ekip ki pèdi a kriye. Donk, m kenbe wòl abit mwen, m retwouve m an kalite de sitwayen e m vle kenbe jalouzman pozisyon de sitwayen an pou m pa patisipe nan fèt ekip ki genyen an, ni nan plè ekip ki pèdi a. Sa se pozisyon pa m e se sa k fè mwen kenbe konpòtman sa. Jodi a, m ap, se sou wout mwen ye, m pral Pòdepè, m pwofite pase Basen Ble, se afè inivèsite m pral regle, se afè inivèsite Valparezo m pral regle. An matyè dyalòg, m ap raple ke mwen menm, kòm premye minis, lè m gade peyi a, nou ta pral nan yon eleksyon. Pandan n pral nan eleksyon, m gade peyi a, mwen wè kantite plè ki merite manyen ladan l. Mwen wè kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sa l te ye, kèlkeswa bèl diskou l te ka genyen, li ka genyen eleksyon yo, men l pa gen anyen l ap ka fè la a pou jan m wè pikan kwenna toupatou nan peyi a. E se jisteman paske m wè peyi sa a pa gen kote pou l ale, genyen de gwoup ki la, ki espesyalis nan bloke peyi. Gen lòt gwoup ki la, wi, nan peyi a, wi, espesyalis nan bloke peyi. Gen lòt, wi, wi, se byen, m ap, se eksperyans veki. Gen lòt moun ki la, se enterè pa yo sèlman ki konte. Depi yon bagay pa ale nan sans enterè yo, y ap gate l. Mwen wè pikan kwenna ki genyen anndan peyi sa a, m di kèlkeswa genyen okenn rezilta ke l ap ka bay nan kondisyon sa mwen menm mwen viv kòm premye minis. E paske jisteman m wè se nan yon espas konsa m ap viv, m di kèlkeswa moun ki genyen nan eleksyon an, se pa pou l kouri al pran pòz prezidan l, se sa k fè m di moun k ap vini an, l ap vini san tèt gonfle, san plan deja kouche sou papye. Se sa m te di nan yon diskou. Moun sa l ap reyini tout moun pou l di me nan ki sa n ye, me ki kote n ye, me ki kote n ka ale ansanm. E w ap wè ankò ke lè m fè diskou a, m di fò nou pran vakans nan banm mabò sa moun ka genyen nan koken sèlman. M di sa. Pran vakans nan banm mabò sa moun ka genyen nan koken an, se mache nan ministè, mande sesi, mande sela, e pou m ka fè sesi pou ou, sela pou ou. M di pran vakans nan banm mabò sa moun ka genyen nan koken sèlman. M di sa. Se tout sa pou nou fè. Si nou konnen n ap antre nan ti koken, reyini, di, bay bagay non, pa gen okenn rezilta. Paske m ap di w ankò, mwen menm kòm premye minis nan peyi Dayiti, mwen wè ke gen anpil kadna ki sere patou nan peyi a pou fè ke nou pa ka fè on pa. Pou n derape, fò nou dakò pou nou chita pale. Fò n chita pale, nou mete sou tab la tout bagay. Si n pa fè sa, nou pa pral okenn kote. Kèlkeswa moun ki prezidan. PM, èske w panse ke, anfèt, le dialogue suffit nou sòt di la, paske n ap pale, n ap pale d'enterè. E kòman se PM, ou konn sa sa vle di, de gwo enterè, anpil lajan. E di anpil pouvwa tou. Èske yon dyalòg sèlman sifi? Paske gen de moun jisteman ki pa gen okenn rapò ak Ayiti. Gen de moun ki gen de gwo enterè nan peyi a men ki pa ayisyen e ki pa viv ann Ayiti, ki pa rete ann Ayiti. Èske ou pa kwè ke sa se yon demach pou nou ta ale pi lwen, pi lwen menm ke, ale pi lwen menm ke le dyalòg? Ebyen, jisteman. Se yon gwo bagay w ap di maten an la wi. Wi, se sa m di. Gwo bagay w ap di maten an la wi. Se sa m di, se sa m viv. E w asime l, ou viv li. Se sa m viv. Mwen menm, mwen menm mwen pa ayisyen ki pi kreten nan peyi a. Lè m parèt menòt nan bra m, mwen premye minis nan peyi, m wè ki sa k genyen. Mwen wè ki sa k anfas mwen nan tout kwen, m wè nou pa prale. Mwen menm, mwen chita avèk prezidan Privert, m di prezidan Privert, kèlkeswa moun k ap rele nou toupatou pou mennen nou sou chemen fè koken, Ann chita, nou pap antre nan koken moun. Ann kite ke se moun ki pase nan eleksyon an ki genyen. Kòrèk. Nou fè an sòt. Ou te klè sou sa? Wi, nou klè sou sa. Nou pran tout lè dispozisyon nesesè pou ke se moun ki pase nan eleksyon an, se li menm ki antre nan palè a. Se sa k fè jodi a m ap ka di avèk tout fòs mwen se Jovenel Moïse ki genyen nan eleksyon an. Nou pa favorize l, tankou nou pa favorize pèsòn dot, malgre envitasyon de part et d'autre pou gen enfliyans. Nou pa fè sa. Men, pandan ke m konnen n ap fè sa, an menm tan mwen deklare, kèlkeswa moun ki genyen an, si l konnen li pral pran pòz prezidan l tèt gonfle, li pa gen okenn rezilta l ka bay nan kondisyon peyi a ye la. Se pou l chita ak tout moun, men mwen menm mwen te di, tan wout dezè tranzisyon sa a ka pa twò long si nou pa pèdi tan. Se sa m te di nan. Men lòske se 1 an ou vin tann avan w lanse l, gen anpil fristrasyon, resantiman ki deja ogmante, ki vin rann sitiyasyon an pli difisil. Se sa k fè m te di se depi nan derape pou se la dyalòg la te fèt. Se ansyen premye minis k ap pale, se pa nenpòt moun k ap pale. Mwen kite mikwo a nan men ansyen premye minis lan. Ou di la se Jovenel ki byen gen eleksyon an, e ou di la nou pa pral kite moun ap rele nou pou enfliyanse. Lè moun k ap enfliyanse, ou gen dwa pa vle bay non, moun k ap enfliyanse yon prezidan, yon premye minis, lè yo rele pou n chita, kisa yo di? Kòman, kisa yo di nou menm kòm ansyen premye minis, kòm prezidan, lè yo chita avèk nou pou nou enfliyanse bagay yo nan fason pa yo, sa yo di nou? Kòman yo fè nou apwòch la? Yo enfliyanse w sou de fòm. Yo ofri w avantaj epi yo fè w menas. Se de fason yo enfliyanse w. Yo fè w menas oubyen yo ofri w avantaj. Donk, ou te konn pran gwo menas kòm PM? Tou natirèlman. Menas de mò. Donk, tout naturellement, et qu'il s'agisse du Premier ministre ou du président, ou retwouve w nan yon sitiyasyon kote w ap sibi enfliyans. Sa m rele enfliyans lan, m di wi, li gen de fòm. Li gen enfliyans lan sou avantaj ke yo ofri w si w ale nan tèl direksyon plito ke tèl ot. Epi gen de menas yo fè w, si w al la, men sa k ka rive w. Men kisa yo ka ofri yon moun ki minis, yon premye minis, yon prezidan de la Repiblik, ki avantaj yo ka ofri l ankò? Yo ka ofri w tout bagay. Ann gade pou n wè. Yo ka ofri w pou w kenbe pouvwa. Yo ka ofri w, wi, yo ka ofri w pou w kenbe pouvwa. Non, pou w kenbe pouvwa. Mwen menm, sa rive m ke m al dòmi lakay mwen avèk lide ke demen m ap dirije peyi a. Èske, èske, anfèt, enfòmasyon nou menm nou te gen nan Maten Deba, anfèt, nou pa t konfime, anfèt, nou pa t pale de li, èske te rive yon nan moman kote ke yo te pwopoze w pou te vin prezidan sou Privè? Natirèlman. Natirèlman. Se te konfime? Non, men kòman pou l fè pa konfime? Te genyen. Te genyen yon kominike sinye pa le prezidan du Sénat et le président de la Chambre des députés ki deklare ke manda prezidan an fini, ke se mwen ki an chaj. Donk te gen yon dokiman ofisyèl. Sa mwen m te vle di w, se ke chans peyi a te genyen nan moman sa a, li te gen 2 moun ki pa t gen anbisyon pouvwa. Pa gen anpil nèg isi, PMNX. Se sa m pral di la. Wi. Prezidan peyi se la menm bagay. Wi, men sa rive. Prezidan PMNX. Wi, Enex Jean Charles. Yo ofri prezidan aprè Privè. Wi, wi, Enex Jean Charles. Enex Jean Charles refize. Wi, Enex Jean Charles ki chita devan w lan, yo ofri l prezidan e m ap di w, on dokiman ofisyèl. Pibliye, signé par le président du Sénat de la République et le président de la Chambre des députés. E di ofisyèl. Ofisyèlman, wi. Mwen refize. E poukisa m refize? Se paske m pa wè kisa l pral pote pou peyi a. M pa wè kisa l pral pote pou mwen pèsonèlman. Donk, sa m te vin fè kòm premye minis, te genyen yon akò ki sinye. E akò la te di, 1, 2, 3, 4, nou bezwen yon premye minis, me sa l gen pou l fè. Mwen m se yon homme du devoir, m ale, mwen aksepte fonksyon an, mwen respekte a la lèt sa ki te genyen nan akò la. E kòm mwen t ap kolabore avèk yon prezidan de la repiblik ki te vle ale nan menm sans lan, nou mache ansanm, nou fè eleksyon an, nou remèt moun ki genyen an pouvwa l. E mwen demisyone, e premyè rankont ke m fè avèk le prezidan Jovenel Moïse, m di prezidan, sa m te vin fè a, mwen fin fè l. Misyon akonpli. Prezidan, mwen pa t vle vin pale avè w pou premye jou a m prezante w yon lèt de demisyon, se pa ta kòrèk. Mwen pale avè w nan premyè konvèsasyon an pou m di w dezyèm fwa nou wè, se yon lèt demisyon m ap prezante w. Donk mwen te vin rann yon sèvis, mwen rann sèvis la m ale. Men menm pandan m ap rann sèvis la, mwen wè tou. E m ap di w ankò ke nan peyi a gen yon seri de moun ki gen dè enterè, dè enterè ke m ka rele mesken, piske sa baze sou lajan, sa baze sou pouvwa. Gen dè moun ki gen dè enterè ki ap oryante lè choz de manyè tèl ke nou p ap fè okenn kote si nou pa dakò chita antre nou, antre Ayisyen, pou nou di, me nan ki eta nou ye. Paske nou nan yon eta, nou pa ka al pi ba. Pou nou di, me nan ki eta nou ye, e me ki kote nou vle ale. Toutalè a nou pale de Kagame, m di w se yon rezilta li ye. Rezilta a, sa vle di, yon lè o Rwanda, Rwandè te dakò chita ansanm pou di me peyi nou an fini e kòm peyi nou an fini me kote nou vle ale ansanm. Epi Kagame sòti kòm lidè nan sa, l ap mennen yon peyi kote li gen tout yon nasyon dèyè l ki aksepte ale nan sans lan. E pou w ka fè fas a gwo, gwo, gwo enterè yo, fò w genyen la lejitimite. Ke w p ap ka fè avèk 1 milyon.